Pou travay Ti Joe fè, pou sa Ti Joe fè, pou sekirite ap vin di Ti Joe pa pase la paske atis afriken ap jwe. Nou pa fout respekte moun non, bann chawony. Gyèt manman nou. Nèg ki te. Mesye sa gen la e m pa konnen nenpòt moun nan forward mesaj sa mwen nan gwoup Sumfest la. Se sa ke m se yon nèg kòmsi ki gon presantiman. Se sa ke lè yo te mete m nan gwoup Sumfest la m te soti premye fwa yo te mete m. Si se pa pou Ti Pouchon oubyen Kafi Sumfest kraze yèswa. Se poutèt Ti Pouchon avèk Kafi ki fè Sumfest pa kraze yèswa. Tout preparasyon te gentan fèt pou yo te kraze Sumfest yèswa. Men, se Ti Pouchon ki mèt Sumfest avèk Kafi. Nou goumen pou Sumfest. Jounen jodi a la se pa nou ki pou ta kraze l. Men m p ap ba w manti. Ou wè tout chay sa yo tonbe sou do Ary Luc. Ary Luc rabese atis yo. Ary Luc kokoratize nou. Ary Luc fè nou parèt lèd pandan nou travay. Yo blaze nou, yo pale kaka sou nou pou Sumfest. Depi lè l lage a n ap pwomote. Anbyen, sa k fèt la, fò l te fèt pou anpil moun te pran men yo. Oke? M pran nòt. Anpil moun pran nòt. E m ap di nou sa, yo pare pou nou tou. Sa k rive a p ap janm rive ankò. Kèlkeswa nèg la k ap fè yon pwogram avè m, m ba w kondisyon m. Se paske m t ap fè bagay zanmitay. Anben se nan menm zanmitay sa a ki fè nèg la fè m sa l fè m nan. M pran kou a, m ap remèt li. E m p ap ba n manti, m pare pou nou. Ou wè m tou di sa. Sa fè m mal. Ou konn sa k fè sa fè m mal? Depi premye jou Sumfest lage, m ap fè pwomosyon pou yon festival. Ke m renmen ekip la m ap travay avè l la. Epi se sa Ary Luc vin ban mwen. Pa gen danje. Sonje, sonje. Nou achte bounda l menm kaka nan mouda l nou souse. Fout san respè pou moun. Festival sa pou jouman m konnen m pran pou li sou entènèt. Depi m poste yon bagay moun ap joure m. Anpil moun kanpe anfas festival la. Depi w poste moun joure w. M kanpe dan, m kanpe min paske m konnen se ekip mwen k ap fè festival la. Epi aprè sa kòmsi pou moun ap jwenn trètman sa yo. Li pa bon monchè. Oh atis ayisyen yo pou n ap trete yo konsa poutèt yon fucking atis afriken. N ap achte bounda atis afriken. Nou prèske souse kaka nan bouda atis afriken an. Enposib menn. Enposib. Mete granmoun sou nou. Fout kite sousou nou menm ayisyen. Men mwen m pa pran kaka nan men moun. M ap pase pèmèt m de sekirite pèmèt yo di oh atis afriken ap jwe m pap ka pase. Zokoko kolangyèt manman nou. Ki bò m pap ka pase a? M fout monte espèkatè a m di si n gen grenn nan mouda nou na manyen m. Yo fè Tony sa tou wi menn. Tony mix wi. Tony non Tony raboure yo. Pou travay Ti Joe fè, pou sa Ti Joe fè, pou sekirite ap vin di Ti Joe pa pase la paske atis afriken ap jwe. Nou pa fout respekte moun non bann chawony. Gyèt manman nou. Sumfest, malgre anpil difikilte, nou reyisi Sumfest. Sumfest te kòmanse avè nou, atis ayisyen yo, djaz lokal yo. Nou goumen, epi staff Sumfest lan tou goumen anpil pou mete Sumfest kote li a. Men m twouve kòmsi mesye, nan nèg ki nan staff k ap òganize yo, m twouve nou derespektan anpil, nou derespekte moun anpil mesye. Kòman pou m fè ap pase, m pral nan backstage, epi m tande gon atis afriken k ap jwe, moun pa ka pase. Bon, se lè m t antre nan zo koko koulangyèt manman chawony ki te kanpe devan yo, paske m twouve nou frekan anpil. M s on atis nan peyi m, pou n ap monte lòt atis ki sot lòt kote sou atis lokal yo. Mesye, se nou menm ki pou bay, si nou pa bay moun lakay nou valè, kilè yo pral ba, kilè y ap respekte nou mesye? M twouve moun ki nan staff Sumfest lan ki te dakò bagay sa, m pa bezwen konn kiyès li ye, nou se yon bon djòl bòkyè. Ay Shabba, mwen m pa konn kite moun ranse avè m, m pa janm kite moun ranse avèk pèsonalite m, paske m travay anpil pou m met tèt mwen kote m ye an. Sa vle di, fòk nou jere bagay sa mesye. Nou pa kab derespekte atis lokal yo poutèt atis etranje. Nou bay atis sa nenpòt 24 sèvyèt pou l siye figi l. Nou pa pote yon sèvyèt pou atis ayisyen yo. Nou trete nou tankou kokorat. Li pa fè sans mesye. Respekte tèt nou. Wè se pat pou ti bouchon, tonnè boule m t ap gaye kaka lòt bò a. Se pat pou ti bouchon, e poutèt ti bouchon m pa gaye kaka lòt bò a wi. Nou san respè pou moun, nou pa bay moun yon boutèy dlo, anyen. Epi m wè nou k ap pot 24 sèvyèt, 24 sèvyèt bay atis afriken an. Nou pote dlo, tout bagay, nou achte bouda l, menm kaka nan mouda l nou souse. Fout san respè pou moun. Festival sa pou jouman m konnen m pran pou li sou entènèt. Depi m poste yon bagay moun ap joure m. Anpil moun kanpe anfas festival la. Depi w poste moun joure w. M kanpe dan, m kanpe min paske m konnen se ekip mwen k ap fè festival la. Epi aprè sa kòmsi pou moun ap jwenn trètman sa yo. Li pa bon monchè. Oh, atis ayisyen yo pou n ap trete yo konsa poutèt yon fucking atis afriken. N ap achte bouda atis afriken. Nou prèske souse kaka nan bouda atis afriken an. Enposib menn. Enposib. Mete granmoun sou nou. Fout kite sousou nou menm ayisyen. Mwen m pa pran kaka nan men moun. M ap pase pèmèt. M vle sekirite pèmèt yo di oh atis afriken ap jwe m pap ka pase. Zokoko langyèt manman nou. Ki bò m pap ka pase a? M fout monte espèkat la m di si nou gen grenn nan mouda nou na manyen m. Yo fè Tony sa tou wi menn. Tony mix wi. Tony non Tony raboure yo. Pou travay Ti Joe fè. Pou sa Ti Joe fè. Pou sekirite ap vin di Joe pa pase la paske atis afriken ap jwe. Nou pa fout respekte moun non bann chawony. Gyèt manman nou. Nèg ki te fè.